Ayisyen toupatou, gwo bonjou bonswa pou nou tout, depandaman de ki kote, ki lè nou pral tande videyo sa. Gran pwen k ap domine aktyalite a, e n ap kòmanse sur le plan entènasyonal, kote ke nan peyi lès Meksik, lapolis peyi Meksik rive dekouvri yon kamyon ki te genyen yon pil imigran ladan li. Imigran sa yo te sòti nan zòn Amerik Santral pou yo te rantre nan peyi Etazini. Men malerezman pou bann imigran sa yo ki te nan kamyon an, kamyon an te arive frape nan yon mi e yo te fè aksidan. Par la suite, polis te arive entèsepte tout migran sa yo nan kamyon an. Nou pral fè w viv sa toutalè. N ap travèse pa bò lakay pa nou kote ke nan lopital Sent Kwa nan Leyogàn, kote ke yon pakèt enfimyè ap travay nan fè nwa e enfimyè sa yo, yo arive fè apèl, lanse yon SOS avèk leta ayisyen, yon fason pou leta ayisyen kapab ede yo jwenn kouran pou yo fonksyone. Nan gran 21èm syèk sa, kote ke tout lòt peyi, tout lòt vil nan lòt peyi yo ap fè efò yon fason pou ede peyi yo, pou ede kominote a jwenn plis satisfaksyon pou yo moun kapab fonksyone. Men malerezman, lakay pa nou, de jour en jour, se toujou le pire. Imajine w, nan yon lopital, menm kouran enfimyè pa ka jwenn pou yo fonksyone. Imajine w konbyen moun ki, konbyen fanm ansent ki bezwen sibi operasyon, konbyen lòt moun ki bezwen fè lòt gwo mouvman anndan lopital la, men kot kouran y ap fonksyone a? Kote, a ki kouran medsen yo, enfimyè yo ap fonksyone? Non mesye, se pa posib sa. Peyi an se pa lajan l pa genyen. On bann nèg ap gaspiye lajan peyi an, poutan moun ki bezwen kòb peyi an pou yo fonksyone, ki bezwen sèvis otorite peyi nou, yo pa janm fè l. Imajine w antre an Repiblik Dominikèn, se la ou jwenn yon pakèt gwo otorite ayisyen vin lopital. Men poukwa pa yo pa fè, yo pa mete ansanm, yo konstwi kèk bon lopital nan pil lajan y ap bay senatè, depite pou y al manje pwason chak ane a, pou y al boule kòb yo. Poukisa yo pa pran nan kòb sa yo pou yo konstwi yon bon lopital, mete kouran nan peyi a? Antouka, yon lòt bò, toujou nan lakay pa nou an Ayiti, yon lòt bò, yon polisye 30èm pwomosyon, li tiye yon konfrè li ki se yon polisye parèy li nan 28èm pwomosyon, avèk li tiye li poutèt jalouzi. Mesye, antouka mesye parèy mwen yo, kontwole emosyon nou. Menm ke ou ta renmen avèk yon fi, fi an renmen oubyen fi an ta fè penda sou ou, li ta renmen avèk yon lòt moun. Toujou gen fi nan peyi, nan mond lan. Mond lan pa manke fi. Dayè gen plis fanm ke gason nan mond lan. Chaje, chaje fanm. Fi sa fè penda sou ou, kite l ou pran yon lòt fanm. Ou pa gen rezon pou ap tiye e retire lavi lòt lan paske swa l pran madanm ou. Li pran madanm ou se vre, peu importe jan w te ka renmen fi an, li pran madanm ou, men pa manke fi, pa manke fi, ou pa ka mete souf. E si yon moun retire vi pa w, kòman w ap santi w? Kontwole emosyon nou mesye lè nou ap aji paske pa manke fi nan peyi a. Donk, nou pral fè w viv kòman sa te ye, kòman tout enfòmasyon sa yo te ye. Men jis avan, si w poko abòne avèk chanèl Evenka Production an, jis abòne avèk chanèl la. Peze ti klòch notifikasyon an pou w kapab resevwa tout notifikasyon lè mwen poste yon nouvo videyo. Lapolis nan rejyon ès Meksik dekouvri plis pase 30 migran ki soti Amerik Santral kache nan yon kamyon ki ta pral Ozetazini apre kamyon sa a te fè aksidan nan eta Veracruz madi 11 janvye a. Kamyon an te gen ladan 38 migran, pami yo 8 minè, e li fè kolizyon avèk yon mi sou otowout lan. Migran gwatemaltèk Juan Armando Perez di yo te pase 10 èdtan nan kamyon an. Yo kite dimanch nan mitan lannwit e tèlman te gen moun andedan an, yo pa t ka respire. Timoun yo t ap kriye e yo te mande yo sispann kriye konsa. Sin respirar. Dapre lapolis, okenn migran pa t mouri nan aksidan an, men genyen ki lejèman blese. Enstiti Migrasyon Nasyonal Meksik la pran migran yo pou revize estati imigrasyon yo. Dapre medya lokal yo, chofè kamyon an li menm chape poul li. Vag migran ki soti Amerik Santral pou pifò ansanm avèk Ayisyen k ap chache antre Ozetazini fristre ni otorite ameriken ni lidè meksiken yo nan moman y ap eseye redui pakèt kantite migran k ap debake lakay yo akoz lamizè, zak vyolans oubyen dezas natirèl. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington. 13,000 quetzales.